O Letènèl! Men voye chalè k ap bat moun sou mache a mezanmi an. Pa gen lòt kote w ap jwenn voye chalè, se kay Djouly Best li ye. L ap ba l pou ki pou voye chalè. Voye chalè pou Djouly Best. Mezanmi ou menm ki pèdi gou bouch ou, ou menm ki gou bouch ou kale, rele voye chalè. Pran voye chalè pa w la mezanmi an. Se li k ap tounen an. Se li k ap fè gou bouch ou vini. O Letènèl! Gwo bokal voye chalè sa, w ap jwenn li sèlman kay Djouly Best. Depi w pran gwo bokal sa, w ap jwenn li a tout sa. Mezanmi rele Djouly Best kounya mezanmi. Pran voye chalè pa w la, ou menm gou bouch ou kale, pran voye chalè, li bon nan diri, li bon nan mayi blan, li bon nan espageti, li bon nan soup, li bon nan pate, nan tout bagay ke w ap manje, pran voye chalè, ou menm ki frèt tankou mab, voye chalè, l ap moute chalè w, l ap moute chalè, l ap moute chalè, l ap moute chalè, se pran voye chalè mezanmi, o Letènèl, rele Djouly Best kounya, rele Djouly Best kounya, kontakte Djouly Best pou pran voye chalè pa w la mezanmi, pa gen lòt kote, se kay Djouly Best li ye mezanmi, men voye chalè men non mezanmi, l ap moute chalè sou nou, li gou, li pike, li nòmal, li dous, li gou, li pike, o Letènèl, n ap brase voye chalè, n ap manje voye chalè, n ap bwè voye chalè, n ap manje voye chalè, n ap bwè voye chalè, n ap manje voye chalè, o Letènèl, m ap pran nan soup, m ap pran nan espageti, m ap pran nan mayi blan, ou menm ki renmen voye chalè, rele Djouly Best kounye a la mezanmi, pran voye chalè pa w la pou sèlman 30 dola. W ap jwenn gwo bokal, w ap jwenn ti boutèy, kay Djouly Best li ye tonton. Fè sa kounye a la, rele Djouly Best pou pran voye chalè pa w la. Ok? Depi voye chalè rive yon kote, yo di men bon an rive. Se sa ki fè kliyan yo anvayi li. Rele Djouly Best, pran voye chalè pa w la. M ale, Djouly Best.